Se lavi chè sa menm, si n pa fon poze, konnen ti jèn pral antre nan sa k pa sa, mesye. Sa vle di pou m reveye maten avèk 25 goud. Men l pa lòt bagay ke 10 goud sik, 15 goud pen. E fò m fè sa, wi, men pou m al jere may mwen la. M ta al nan gichè anba, wi, men. Men lepè a byen souvan l konn kite demwazèl la la. E demwazèl sa se yon demwazèl mwen renmen menm. Ki lè l ka ye la? 11 è an non, demwazèl la poko sot lekòl. Bon, m gentan rive, e lepè a k la. Lè aprè midi konn kite tifi a pou li. M pral kote l la, m achte pen ak sik la, m vin jere may mwen. Paske manzè pa la nan lè sa a. Sa ap fèt la? E, ou gen ekstrè de mal la? Non. Fuck that shit. Pwoblèm sa m gen ak Ayiti an menm. Ou gen spò shake? Men m ap rezinye genlè m ap fè yon ti soup. E V8, ou pa gen V8? Pa gen V8 non. Yeah. Men genlè m ap bay vag wi menm. Poukisa ou pa achte pen? Pen ak kisa? Avèk sik, gen sik wi. A di granm maten an m leve, etanke yon moun ke m ye, m ap manje pen, m ap bwè dlo sikre. Shit man. Ou pa gen respè pou mwen. M pa di sa non man, ou pa gen respè pou mwen non man. M ap manje pen ak dlo sikre. Antouka cheri, pa gen pwoblèm. E kot papa w? Papa m pa la non. Enben ok, pa gen pwoblèm. Mèsi. Dakò. Anfòm. Adje o! Depi timoun yo gon ti kòb nan men yo lap bat kò. Kèt mesye. E poukisa manzè menm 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 oblije pa al lekòl jodi a la menm? E tèlman m devèn li mesye. Bon kounya 25 goud sa sa ka fè la aprè yon dlo, yon dlo sikre ak pen? Ah shit man! Bon sa m ta fè la? Bon m pa gen anyen m ka fè la non. E pa gen lòt boutik isi a pou ta di w ap achte menm. Lè w ret nan yon vye zòn mesye. E dayè manzè m renmen l, m pa ka desann figi m devan l menm. Yo! Bagay la parèt tèrib anpil wi men. Oh! Patnè m, sa k gen la? Solisyon. Legalan papa. M pa wè w, w ap mennen. Sa m mal pale la? Mennen, mennen, gen mennen nèg. Sa k pase menm? Alò relax men, nou konnen nou poze. Ah monchè Legalan papa, bon e ou k ap mennen, gad, gad, gad ti frechè. Bèl ti chemiz blan. Trip w ap trip mwen. Yo, mwen pa t nan yon sèvis non. Sa k pase menm? Ou wè la maten an la m leve m ba. M pa kè m vid menn. M pa ka desann anba la non menn. Ou ka jere patnè w menn nan gichè sa a. On 15 goud sik, 10 goud pen menn. 25 goud m leve avè l menm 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 menm. Mwen m panse w ti minit w ap di m al met pou ou wi menn. Ah, kaka voye nèg kounye a. Ah, minit nan moman la. E lè w fin kore kè, w a kore telefòn. Pa gen pwoblèm. Yo. 15 goud pen, 10 goud sik. Fè rapid wi menn. Ou wè m di w m pa ka ale pou kò m. Ah, sa a, e sèl pou ou. Genlè m ap gen, ou p ap ka jere m. Blòdè pa egoyis monchè. Fòk ta mouri lè pou kanmenm. Ah, men mwen menm tou, m ba, m ba. Dayè ou wè. Lè w vini. Alè, dayè ou wè bouch mwen pi blanch ke pye m. Ok. M ap tann ou, pa gen pwoblèm. Rèd. M tann misye la. Ay. Misye byen l byen. Chwazi voye m bon. E patnè m prale pou li. Vin achte. Sa w vle? M gen 25 goud la, sa m ap jwenn pou li la? Oh, w ap gen bonbon wi, w ap jwenn bonbon wi. Bonbon? Enhen. Ban m yon bonbon non, pa gen lechwa. Sèlman 25 goud la k nan men m la. Lemon. Pi gran gou pase l, l ap voye m. Kaka voye sou li. M pa konprann mesye. Pou dat menn m voye misye la nan ti gichè menn m ap gade la menn. Sèl ti pyebwa sa k bare m la k fè m pa ka wè gichè a menn epi misye. Yo! Beni swa Letènèl. Bon pou dat m voye w la nèg. M panse w p ap rive la deja wi menn. Yo! Jere m non, ban m bagay yo menn, m al jere may mwen la. Monchè, sa w konnen k pase menn? Ou wè depi talè a, ou wè ou voye m, m pa janm vini. Dayè ou konnen m toujou prese sou wout mwen. Monchè, 25 goud la k pèdi wi. M ap chèche, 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 m pa janm ka jwenn 25 goud la. Èske e pa nan pòch ou te mete l? Lè m ba ou l la, m pa di met bagay la nan pòch ou pou al jere l, man. Monchè, lè m rive devan machann nan, m foure men nan tout kat pòch mwen pou m jwenn 25 goud la, m pa ka jwenn li. Retounen. E bonbon sa ou w ap manje a menm? Kote w jwenn bonbon sa? Ou te gen lajan men w devan m lè w di m ou ba. Kounye a la bonbon nan men w, sa w ap manje la menm? Kote w jwenn lajan w achte l? Monchè, konnen pandan m prale, 25 goud la tonbe, tout chèche m chèche l, m pa ka jwenn li. An retounen m, m jwenn 25 goud atè a, m achte yon bonbon avè l.